Sa k ap fèt guys? Hello YouTube, sa k ap fèt, kòman nou ye? So, jodi a mwen vin fè yon ti sòti avèk mami mwen, ke li vin pran piki an, piki kowona a. So, premye dòz la l ap pran, nou pral gad jan sa ye. Jan sa ap ye pou li. Manman, èske ou prè pou pran piki an? Yes. Ou prè pou pran? M prè. Ou pa pè? Non. Non, non. Oh. M pa pè. Ok, li di li pa pè, n ap tann moun nan k ap vin ba l piki an. Epi tou, n ap ba l guys plis update. Bon, vin lopital, ou sipoze gen pasyans, granmoun. Depi w vin lopital, ou sipoze gen pasyans. Ou menm gen inèdtan la, ou gentan pa vle rete la. Oh, inèdtan. Ou poko gen inèdtan la. Ou poko gen inèdtan. Inèdtan, m vaksen m vin pran, m pa sipoze fè tout tan sa chita ditou. Ok. Talè moun yo pral vini, yo gentan pran papye an. Ponyèt mwen toujou ret gwo. Wè gen gwo bibit, èske w ap bat fè? Li kòmanse vini. Mak sa ap tou rete la. So gade li te lopital, li fè anpil jou lopital, li te gen kowona, epi li te malad nan poumon. So, sa fè wè tout mak nwa sa yo sou li konsa la. Oh, Jezi, So, jodi a li vin pran piki vaksen an pou l batay kowona. So, li pa gen kowona ankò. So, si li te gen kowona, yo pa t ap mete l sot deyò. Li pa gen kowona, so, yeah. Granmoun, lè w te lopital la, kijan w te santi w? Lè doktè di w ou pa gen chans pou retounen lakay ou ankò. Mezanmi, m pa dòmi rèv a lanmò menm menm. Ou pa dòmi rèv a lanmò? Doktè di w ou p ap tounen lakay ou non, w ap mouri. Oh! M te di Jezi konn tout bagay, tout a Jezi. Sa lòm te va li Bondye di. Bon, w te aksepte pou mete w nan machin. Anben, pa t gen lechwa non. Yeah. Pa t gen lechwa, Jezi resisite m. Yeah, guys. Thank you God la. Li sòti lwen, granmoun nan sòti lwen pou li la jodi an la. Pa rans non. On sèl pou Ayisyen poko pran vaksen an. Sèl lè yo prèske mouri. Non, m t ap kwè nou te fè m pa t pran. Granmoun pa t ban m chay pote. Wi, ou menm a Shirley. Nou te di konsa poko pran, n ap swiv anvan pou nou al kite w al pran. Paske te gon piki ladan ki. Aprè m t ap gentan vye wo nan bagay sa, m pa t ap chanje. Jenson nan tou anpil moun. Poutèt sa m pa t vle w al pran. Non, m pa t ap pran Jenson. Ah ben ok. Enben li te gen nan moman sa. Te gen lòt sa. Non, pandan m te dèyè a te gen de dòz la. Three. Done. Ok guys, mwen vin pran piki a. Kounye a n ap tann pou 15 minit pou gade ki reyaksyon piki a fè sou li. So apre 15 minit, n ap tounen e pou n konn ki reyaksyon piki a fè sou li guys. Rete branche. Kounye a w pran piki a granmoun. Ou pran nan ponyèt goch ou. Lè w ap tounen pou dezyèm dòz lan, w ap pran dezyèm dòz lan nan menm ponyèt la ankò. Ou kontan? Ok. Li pa boule non. Bon fè. E pè m pè piki a menm. Ou wè granmoun tankou pè piki. Valè piki pou lopital la. E men sa k fè anestezi kò m nan menm. Ooh, Jesus, thank you. Kounye a la m pral nan Publix. M pral nan Publix avèk manmi. Li gentan anndan, mwen m potko antre paske m pa t santi m te byen. Tèt mwen ap vire, m te ret kouche nan machin nan pou yon ti tan. So, voilà. Ti flè, gade bèl ti flè. Wè moun ki, mesye pale bay madanm nou flè, nou pa vle, mwen pa vann chè, 10 dola. Medam, mesye pale bay madanm yo flè, lè sot travay. Yo pa vle rantre nan kay la avèk flè pou madanm yo. Wè, flè yo pa vann chè. Yo pa vann chè, 10 dola sèlman. Sa vann 39 dola, sa pa mal. Wè mesye, nou ki pa vle bay medam, mesye ayisyen yo, gason ayisyen yo. Nou pa vle bay madanm nou flè. Wè, yo pa chè. Yo pa chè. Fè jès la, mesye, fè jès la, fè jès la. Antouka, yo pa chè tou. Ooh, bèl bannann. Ah, bannann sa pa tèlman bèl. Ah, sa ye, manman. Grenad. Grenad. Grenad? Bon, yo di an anglè. Ok, nou al dèyè soup. Kenbe sa, kenbe sa. Ti jounen a manmi an. Men mete, mete, manmi, mete, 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 travay. So, kounye a nou pral lakay nou. Kounye a la nou pral lakay nou, nou fini pou jounen an. Epi tout sa m gen pou m fè, se m pral al dèyè timoun lekòl. Epi, yeah, that's it. So sa w ap di moun yo, manman? Sa m ap di moun yo, bon apeti. Bon apeti. W ap di moun yo orevwa, bye bye. Orevwa, bye bye. Pa bliye abòne sou chanèl, pa bliye abòne chanèl lan. Pa bliye abòne sou chanèl la. Like, kite yon kòmantè. Like, kite yon kòmantè. Ok guys, pa bliye abòne, like, epi tou share, pataje avèk zanmi e fanmi w. Se yon ti jounen m te pase avèk manman m pou l al pran ti piki, piki vaksen an. So, yeah, vaksen pou korona, pou l batay avèk korona. So, se sa. So, n ap wè nan yon pi bèl videyo, guys. Mwah!